Ayibobo! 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 Ayibobo pou Jean-Jacques Dessalines! Ayibobo pou Kapwa Lamò! Ayibobo pou Chalmay Peralt! Ayibobo pou tout zansèt nou yo ki te goumen pou ba nou bout tè sa a ki se Ayiti cheri. Onè respè pou sila yo k ap viv lòt bò dlo. Onè respè pou tout moun k ap viv nan katye popilè yo. Onè respè pou pèp ayisyen an jeneral. Fòs revolisyonè Jenèf an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout, nou konstate depi plis pase 40 an, gen yon gwoup moun ki pran peyi sa an otaj, se yo k fè e defè. Yo mete zam nan katye popilè yo pou nou goumen youn ak lòt o pwofi de yo menm. Yo detwi kochon kreyòl nou yo. Yo kraze pwodiksyon nasyonal nou an. Yo detwi sistèm edikatif nou an. Pa gen lasante. Moun ap mouri grangou. Jenn fanm ak jenn gason lage nan pwostitisyon. Tandike, nèg sa yo, kou yo gon ti tèt fè mal, yo kouri al pran swen aletranje. Pèp la lage kou koke. Laprès ak òganizasyon dwa moun ki vle fè nou parèt mal nan je sosyete a kòm pi gwo gang ak kriminèl, poutan yo pa janm denonse moun ki ba nou zam yo, paske moun sa yo se patwon yo. Pèp ayisyen, zam sa yo n ap gade la, se pou defann nou kont tout moun ki mete nou nan sa nou ye la. Kote nèg yo vle fè gen 2 Ayiti, yon Ayiti anwo, yon Ayiti anba. Jodi a, peyi a rive nan yon kafou kote n ap mande moun ki pi mal yo, moun yo rele moun sal yo, moun yo rele bandi yo, oprime yo. Jodi a, n ap mande nou pou nou fè yon sèl ak fòs revolisyonè Jenèf an fanmi e alye pou nou delivre peyi sa yon fwa pou tout. Paske jodi a, sistèm peze souse a rive nan bout li. Ayiti pa kapab ankò, Ayiti pa kapab ankò, Ayiti pa kapab ankò. PHTK ap fè referandòm ak eleksyon pou enterè yo. Opozisyon bezwen tranzisyon pou yo vin vòlè. Tout boujwa gen franchiz, yo pa peye taks. Finalman, pèp la lage pou kont li. Yo tout kont nou. Jodi a, lè a rive, n ap itilize zam nou kont yo tout. Konsènan dènye sèn dechoukay, Konsènan dènye sèn dechoukay yo, pèp la grangou, pèp la nan mizè, pèp la pa kapab ankò. Yo jis al chache sa k revyen yo de dwa. Fòs revolisyonè Jenèf an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout, n ap kontinye ankouraje pèp la pou l al chache sa k revyen l de dwa. Se kòb nou k nan bank yo, se kòb nou k nan makèt yo, se kòb nou ki nan mezon machin yo. N ap ankouraje nou kontinye al chache l paske sa yo revyen nou de dwa. Ayibobo pou Ayiti, ayibobo pou Ayiti, ayibobo pou Ayiti, libète ou lamò. Libète ou lamò! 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 Je suis prêt pour la guerre. Prepare zam nou, revolisyon an kòmanse. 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 Revolisyon an kòmanse. Prepare zam nou, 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 revolisyon an kòmanse. Prepare zam nou.